di byenvini, byenvini a nou tout fanatik Earth Design Creations yo. Mwen remèsye nou tout paske nou te pran tan nou pou nou te gade ti bout videyo sa. Mèsi anpil a ou menm. E avan ke nou kòmanse pale de sa ke nou gen pou nou pale an, n ap di w ke sou chanèl Earth Design Creation sa, nou poste videyo sou anpil bagay. Ok, nou poste videyo de kòman pou pran swen cheve natirèl ou, nou poste videyo de resèt manje, nou poste videyo de fanmi, epi nou poste videyo de biznis. Yes, kòman ou ka fè 10 dola vin devni 1000, 2000. Ok, kòman ou ka fè lajan ou travay pou ou, kòman ou ka kreye ti website ou, pa egzanp, nou kreye website, si w bezwen yon website, nou kapab ba ou sa. Si w bezwen kat biznis, ok, kat flyers, tout jan de bagay sa yo, ok, nou fè yo. Donk, si w bezwen jan de bagay sa yo pou biznis, ou kapab kontakte nou. E, men guys, nan ti bout videyo sa, mwen jis vin ankouraje nou, mwen vin pote yon ti konsèy pou nou. Lè n ap gade alantou nou, nou gade sa k ap pase nan mond sa, guys. Valè moun k ap mouri nan kowona. Men mwen menm ansanm avèk ou, nou la toujou. Alò met nan tèt ou se paske ou pi bon pase lòt yo ki fè ou pa mouri tou? Ou panse ou pi espesyal? Non. Mwen menm avè w nou pa pi espesyal, nou pa pi bon, e se pa anyen espesyal nou fè ki fè nou la toujou. Se paske Bondye fè mwen menm ansanm avèk ou gras. Li fè nou favè, li ban nou chans. Paske gen anpil nan nou, n ap benyen nan peche an, Bondye ban nou chans pou nou repanti, pou nou soti ladan l, pou nou kapab arive sove, paske Bondye renmen nou tout. Ok? Donk si ou gen ti souf lan, pwofite, analize lavi w, repanse a lavi w, kòman w ye, èske nou sou chemen ke w ye a, èske si Jezi vini koulye a la, èske m ap sove? Èske m prale nan syèl? Oubyen èske m prale nan lanfè? Ou menm sèl ki konnen lavi w, ou menm sèl ki konnen kisa w ap mennen, mwen pa konnen lavi w, mwen menm m kapab panse pou tèt pa m, ou menm ou panse pou tèt pa w. Sa w konnen Labib kontre li menm nan, depi w konnen bagay la pa bon, paske peche a li menm, se yon bagay lè w ladan l, ou santi w alèz, ou santi w byen, ok? Ou santi w byen. E se travay Satan sa a, li avegle anpil nan nou pou nou sòt, pou li met nan tèt nou ke kote nou ye a nou alèz, lè nou afè nou ap byen mache, n ap fè kòb, n ap travay, pitit mari nou, nou menm nou byen manje, nou jwenn kote pou nou dòmi, bil nou peye alè, nou pa met anyen nan tèt nou, ok? Nou pa kouche sou kabann lopital, afè nou ap mache, nou bliye si Jezi egziste. Epi kan nou tonbe malad se sa, Jezi, Jezi, se lè sa nou wè Jezi. Men erezman Jezi pa lòm tankou mwen menm avè w. Nenpòt moun ki prè ki rele l, epi li prè pou l tande w. Ok, se yon sovè konsa ke mwen menm ansanm avèk ou nou genyen. Ok, malgre nou engra, mwen menm avè w nou engra. Nou, chak segonn, chak enstan n ap fè peche, nou di sa nou pa dwe di, nou manyen sa nou pa dwe manyen, nou panse sa nou pa dwe panse, sitou sa k andedan tèt sa, nou panse anpil bagay ke nou pa dwe panse. Men si Jezi te tankou mwen menm avè w, nou youn pa t ap arive sove. Men panse a lavi w zanmi m. Sa k ap mouri nan kowona yo. Gen tèlman gen moun ki mouri nan kowona, mwen menm avè w nou la toujou, nou pa sou kabann lopital, se pou w di glwa a Dye. Men pandan w ap di glwa a Dye an, bay Jezi rès ti lavi w, ou menm ki poko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, bay Jezi rès lan. Si Jezi vini koulye a la twonpèt la sone omwen wa gentan sove. Pa di si m te konnen, pa di oh, tann dat Jezi gen pou l vini, tann dat Jezi gen pou l vini, m pa wè kot Jezi gen pou l vini. Anpil moun di sa. Y ap toujou di sa paske Satan bouche zye yo, ok, Satan avegle yo, yo pa konprann. Men jan Jezi bon pou ou sa, ti souf sa, dyab la, se pa dyab la ki ba ou l, non, se Jezi ki ba ou l, se Jezi ki kenbe l toujou. Donk pwofite, pandan w ap fè, pwofite, ede sa ki pa kapab yo, pataje depi w genyen, ok, depi w genyen, pataje, viv nan lanmou, ok, viv nan lanmou, e pou anpil nan nou, tankou ki ap pèdi tan sou entènèt la, nan zen, nan bouyi zen, sou Facebook, bagay sa yo, lè nou gade nan mont nou, n ap pral, kòman di, 13 è, n ap pral twò ta pou nou. Ok, sispann rete bouyi zen. Moun ki genyen tan pou y ap bouyi zen, pou y ap pèdi tan sou Facebook yo, pa pèdi tan w. Chèche bagay pou fè. Ok? Pandan w ap sèvi Jezi an, pandan w make ke lavi w pwòp, ke w ap mache sou yon liy ki fè Bondye plezi, ebyen fè bagay pou prepare fiti w si an ka. Genyen moun, yo leve maten, midi, swa, konekte sou Facebook, Instagram, veye zen, fè zen. Kisa w fè avèk lavi ke Bondye ba ou an? Kisa w fè avè l? Ha? Èske w pa wè se yon tan w ap pèdi? Gen anpil moun tou se chita gade feyton. Chita gade feyton maten, midi, swa, yo p ap regle anyen. Ok? Tankou m te mansyone nan yon videyo deja, mwen te di konsa ke olye nou chita bouyi zen, pèdi tan, mande yon fanmi, mande yon fanmi ki kapab pou l ede nou konsa pou nou kapab degaje tèt nou, retire tèt nou nan mizè, pou nou pa al vòlè, pou nou pa rayi moun ki k ap fè efò. Paske moun k ap fè efò a, 3 zè di maten, 4 è di maten, minwi, yo konn chita sou òdinatè, y ap fè rechèch, y ap al lekòl, yo rete la an liy, y ap aprann yon bagay pou yo met nan sèvo yo paske yo vle rive lwen. Men ou menm ou chita, ou p ap regle anyen, kan ou wè lòt lan ap avanse nan yon level ki wo, epi ou gentan rayi l, ou gentan fè jalouzi, ou gentan wè pou w detwi l, ou gentan wè non li pa merite nan plas ke l ye an. Pandansetan ou menm tou, ou entelijan, ou entelijant, sa l fè an ou ka fè l tou. Sispann pèdi tan. Nou rete n ap voye anpil moun monte, pandansetan nou p ap voye tèt nou monte. Voye tèt nou monte, sispann pèdi tan frè ak sè m yo. Se moman pou nou pote yon chanjman nan ane 2021 sa a. Anpil jèn mouri, anpil moun. Sitou moman kowona sa a, gen anpil moun ki pa t panse si bagay lan t ap vini konsa. Anpil moun pa t pare, yo pèdi travay, se nan mande yo ye. E yo vin nan anpil difikilte pou yo manje, yo pa ka peye kay, se sou èd, sou èd moun ke yo ye. Paske yo pa t prepare pou fiti a, yo pa t prepare, yo pa t konnen kisa k t ap vini. Ebyen, menm jan ou pa t prepare, ou pa t konnen si kowona t ap vini, se konsa Jezi ap parèt sou wout ou, san ou pa konnen. Ou p ap gentan kouri. Ou p ap gentan kouri, ou p ap gentan konvèti, ou p ap gentan aksepte Jezi nan dènye minit lan. Se pwofite, pwofite nan sa ou ye a, nan sa ou konnen Bondye, ki pa fè Bondye plezi a, mande Bondye pou l chanje w, pou w kapab vin yon moun ki pi bon, omwen, menm si ou ta mouri koulye a la a, ou konnen ou prale dirèkteman nan syèl. Donk frè ak sè m yo, panse sou ti mesaj sa yo. E non sèlman nou vin pale w, nou vin ba w konsèy sou afè aksepte Jezi, men nou ka, nou vin bay, nou ka pwofite bay yon ti konsèy tou de kòman pou amelyore lavi w. An nou di konsa, ane 2021 an, ou t ap struggle, ou t ap pase mizè, ou te rete yon sèl kote. 2021 sa, se pou mete yon plan, ekri yon plan, di men sa w ta renmen reyalize nan 2021 an. Ok? Ekri yo, epi chak jou fè efò pou akonpli yon bagay nan plan sa. Priye sou li, mande Bondye pou l ede w reyalize l. E chèche mwayen kòman pou w vin fè plis siksè nan vi w, oubyen si w te fè siksè deja, ede yon lòt ki nan nesesite. Ede yo. Pa voye yo jete, pa meprize moun, pa pran pòz ou pi bon pase moun, paske tout afè w ap byen mache, lòt lan menm, li nan mizè, pa pran pòz sou moun, paske lè moun ap pran pòz sou moun, jodi an ou konn kòman w ye, men se pa konn kòman lavi w ap pase. So, an nou humble, an nou humble, ok? An nou bese nou, pou Bondye kapab leve nou. An nou fè byen tout tan nou kapab. Paske sa ou seme, se li w ap rekòlte. Ou seme byen, w ap rekòlte byen. Ou seme mal, w ap rekòlte mal. Pote yon ti chanjman nan lavi w pou ane 2021 sa a. Donk mwen te chwazi pote ti mesaj, ti konsèy sa yo pou nou. Mwen swete nou mete yo an pratik, mwen menm tou. N ap kontinye mete yo an pratik paske nou tout se efò n ap fè, nou pa pi bon pase lòt. Donk, mèsi a ou menm ki te pran tan w pou w te tande m e mèsi a ou menm ki te pran tan w pou te gade ti bout videyo sa a. Pa bliye like, pa bliye pataje l e pa bliye abone a chanèl lan yon fason pou w kapab sipòte paj nou an. Mèsi anpil, Bondye beni nou tout.